Mesye, pou tan m bat m nan zòn sa la, m pa ka jwenn yon zanmi. E mwen menm ki pi devenn nan, m nan zòn sa lontan, m pa janm ka jwenn yon zanmi. Kèt Pelo, fò m gon zanmi kanmenm wi. Dja, fò m gon zanmi, paske m pa ka rete san zanmi. Si m te gon zanmi, e nou de k t ap chita la, bestie m ye, nou t ap bay ti blag. Sèl telefòn mwen k nan moman la ki zanmi. Shit man, kisa m ta fè nan ka sa? Kanmenm fò m gon zanmi nan zòn nan. Oh, sa e pou demwazèl? Ey, demwazèl! Mwen? Wi. Men mwen wi. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, nan zòn nan w abite? Wi. Ok, silvouplè, ki kote w rete nan zòn nan la? Paske zòn nan anpil. Mwen t lòt bò a wi. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. An palan de sa, kòman w rele? Mwen rele Chrisella. Ah, ok. Pandan m nan zòn nan lontan, m pa janm jwenn yon ti zanmi. Jodi a m genlè resi jwenn pa m nan. Ah, m fèk moda nan zòn nan kounye a, m poko gen zanmi non plis. Ah, ok. Dja, depi jodi a m konsidere w kòm zanmi m. Mwen tou. Ok. Ok, mwen se la, se anba la m rete. Anben ok, m pral lakay ou. Ah, ok, dakò. Ou pa gen telefòn? Wi, m kite pa m nan lakay la. Ah, ok, dakò, ban mwen telefòn nan, met nimewo pa w. Ah, men li wi. Ah, ok, dakò, mèsi. Deja m ap rele w. Anben ok. Oh, kiyès k ap rele m la? Alo? Kiyès m ap pale wi? Oh, se moun nan m ap toujou te kwaze a wi. Yo. Kòman w ye? Kòman sa ye? Ah, la, nou byen la wi. Wi, m ap pase la talè a. Ok.